Istwa peyi. Istwa peyi m fè m mal. Leta peyi m fè m mal. Jodi a menm m ap fè videyo sa, m ap adrese m ak senatè Joseph Lambert. Nèg Jakmèl. Senatè Sidès la, m ap adrese m avè w. Kounye a, nou met ansanm, nou manje prezidan repiblik la, ki se Jovenel Moïse. Mesye. 'San ke nou pa rann kont sa n fè a pa bon. Nou manje l. Nou fè touye l, nou vann li pou lajan, pou pouvwa mesye. E kounya pou Lanbè pa wont, pou l ap fè figi l byen di, on nèg ki fè tout tan l nan pouvwa l pa janm fè anyen pou depatman Sidès. Yo te di y ap fè on aryopò nan Sidès. Wout Sidès la pou yo te fè l, Lanbè di pliske sa pa ka fèt nan non l, li p ap fèt. E l pa fèt vre. Se sou non l pou tout chèk debloke pou l ka vòlè. Li pa fèt. E kounyela pou yon nèg konsa kanpe nan figi yon pèp avèk opozisyon santi parèy li yo, opozisyon vòlè parèy li yo, bezwen mete yon prezidan, atò w ta vle prezidan nan figi moun. Non monchè Lanbè, fò w ta wont. Gen nan de pòs pou pa ta janm mande nan peyi sa a monchè. Ou fin rich nan leta, ou fè tout sa pou te fè nan leta a deja monchè. Se pou w wè plas w ap mande a, w p ap ka dirije l. Prezidan repiblik la, Mesye Jovenel Moïse, li te vle fè referandòm pou l te chanje konstitisyon peyi a. Lanbè menm di nan depatman Sidès, si yo mete yon biwo, l ap kraze l. Sa vle di si referandòm nan te fèt, li pa t ap nan enterè misye. L ap kraze l. E kounye a w bezwen prezidan? Ou bezwen al dirije peyi a, sa w pral dirije la? Yon bwat fatra? Monchè, fatra parèy ou ki ta pou pran w met nan palè nasyonal. Fatra parèy ou yo. Li fè figi l byen sèch, byen di, byen odasye. Ou bezwen al prezidan nan figi moun la, monchè. Hein? Wè vòlè k rele André Michel la, gang sa, kanpe. Pou wè kote l ap kominike ak gang parèy li yo. Yo pibliye yo sou rezo a. Ou bezwen fè sesi, ou bezwen fè sela. Nou met ansanm, nou fin, nou touye prezidan an pou nou te ka pran plas la. Nou met ansanm pou nou manje prezidan an. Mwen m ap mande kisa lajistis fè deja nan dosye sa a. Dosye prezidan an k mouri, k asasinen, k mouri. Nou eta parèy konsa. Dimitri Herard bay li a. Livre l bay. Y asasinen l pou lajan an. M ap mande kisa lajistis peyi m fè? Kisa, kisa ki mennen, ki ankèt ki mennen? Mwen m bezwen wè ankèt sou dosye prezidan an. Epi tou, epi yo tou pase pran afè dosye Mèt Dorval la. Paske mwen menm lè Mèt Dorval te mouri, m te pale sou sa, m pa t konprann poukisa Mèt Dorval te mouri. Nou te di se prezidan ki te asasinen l. Enben, menm nou menm ki te asasinen Mèt Dorval la, n asasinen prezidan an menm jan an tou, mesye. M bezwen konnen kisa Leta a fè. Nèg ki rele Dimitri Herard sa, ou pa tande non l, Dimitri, depi e nèg ki rele Dimitri, ou pa ta ka bon moun. Vòlè ki te rele Dimitri ki te konn ap vann kouran an. Ou pa wè prezidan te chase l tankou yon move mò? Ebyen, kounye a Dimitri Herard li menm, li mennen yon konplo tou, l chase prezidan an. M bezwen konnen mwen menm. Si pèp ayisyen pap ouvè je yo pou yo wè sa kap pase a, pou wè vòlè sa a bezwen kanpe nan tèt peyi a, kisa l pral regle pou peyi a. E la pou nou pran leson. E la pou nou kòmanse ouvè je nou, fè je nou klè. Paske nou toutan nou tou ap di, nou konn li, nou se moun ki etidye nan gwo liv, k al nan ki te fè gwo klas, gwo etid. Nan gwo lekòl nou te ye. E la tou pou nou kòmanse politik la. E la tou pou nou wè kisa pèp, kisa y ap fè avèk nou. Nou pa yo fin touye nou lèd. Nou fin mouri lèd. Sa k pa reziye yo, Sa k reziye yo pou yo mouri nan peyi a, y ap rete, y ap mouri. Sa k pa kapab ankò, yo lage pye yo. Yo lage Sendomeng, Brezil, Chili. Yo lage tout kote nan mond lan, yo lage. Paske yo santi yo pa kapab ankò. Yo pa kapab. Manman pitit ap kriye chak jou. E n te di se prezidan an ki gen gwoup gang k ap touye yo. E kounya pou nou wè, se nèg yo ki gen gwoup gang nan e pa t prezidan an ki te genyen l. M ap di nou sa klè jodi a. Nou konn ki lè nou pral wè batay prezidan t ap mennen te batay pou pèp li te ye? M p ap menm di 3 katran non. Se nan 1 an, 2 zan. Nan 1 an, 2 zan, nou pral wè prezidan Jovenel Moïse t ap mennen batay pou pèp. Pou pèp li t ap batay. Li te wè peyi. Li pa t wè pòch li, mesye. Men, adye, li t ap mennen batay la. Malerezman, li pa fini batay la. Li pèdi lavi l lèd. Nan yon fason pèsòn moun pa t ka imajine. Jan prezidan an pèdi lavi l la, mesye. Pa gen moun ki te ka panse sa menm, jan prezidan an mouri a, si l te ka mouri konsa, mesye. Men, prezidan Jovenel Moïse, li se youn nan nèg ki gen anpil kouraj. Li te gen fòs pou l batay avèk vòlè sa yo, bann gang sa yo, ansasen sa yo, boujwa sa yo. Li batay. Men elas, li rive yon lè, li pa kapab ankò. Li pa t jwenn moun ki te kanpe avè l nan batay la. Tout moun ki te pou kanpe avè l yo, yo menm ankò yo trayi l. Yo livre l bay. Mwen menm, se yon bagay m di chak jou. Si m ap mouri, m ap mouri avè l nan bouch mwen. E sa m di ap rete pou lòt yo. Sa k pral vin dèyè yo, ki pral swiv videyo sa a, ap tande sa m di a. Jovenel Moïse se pa t li k te pi mal ke tout prezidan k pase Ayiti. Jovenel Moïse se yon nèg ki t ap batay pou peyi. Menm jan papa nasyon an te batay, li te delivre Ayiti, li te di lavi ou lamò, li te delivre Ayiti. Enben e sa Jovenel t ap fè. Men, li pèdi batay la. Li pa fini batay la. Men m ta renmen yon nèg k ap fè politik nan peyi sa, pa politik sal, menm jan bann vòlè yo ap fè l, bann vye Youri, Nenel Cassy, Don Kato, vòlè sa, vye gang sa. Mwen menm, si leta peyi m t ap travay, yo te sipoze mare Don Kato menm jou a wi. Paske, li te fè konnen, gon towo k pral tonbe, li te di gon mafya k pral tonbe. E prezidan an tonbe. Pou yo pa, pou wè leta peyi m poko ka mare Don Kato, leta a nou p ap travay. Nou p ap fè anyen. Nou p ap regle anyen k serye si nou pa ka mare Don Kato. E mèsenè yo tou, si nou pa ka ba yo zonyon pou nou fè yo pale, nou p ap regle anyen. Nou pa t bezwen bat yo, nou pa t bezwen maltrete yo non pou yo pale. Pran zonyon, kraze zonyon nan yon sachè avèk lay, men foure nan tèt yo pou wè si yo p ap pale. Y ap pale. Y ap pale. Men m ta bezwen yon nèg kontinye batay la nan non prezidan Jovenel Moïse. Nèg k ap fè politik nan peyi a mesye. Nou kontinye batay la pou mwen nan non Jovenel Moïse. M ta renmen nou kontinye batay la mesye nan non prezidan. Mwen menm Si m di w li fè pou mwen, li pa fè m kado yon goud, li pa fè anyen pou mwen. Men, li fè, la fi ta fè pou peyi a. Otomatikman li fè pou peyi a e pou mwen li fè l. Konprann? Si tout resous ki gen nan peyi a, vye boujwa santi sa, vye milat fatra sa yo, vle manje yo konsa, vle antòti yon peyi, tòtire yon peyi konsa nan men yo, mesye. Li menm, li t ap batay pou l retire peyi a nan men nèg sa yo. Men, Ayisyen mele avèk nou, avèk Kolonbyen yo, nou pran lavi malere a lèd. Pa gen anyen k di m Ayisyen e pa t Jida l te ye non. Ayisyen se Jida e Jida se Ayisyen. Menm jan Jezi t ap mennen batay pou tout nasyon, Jida te livre l bay. Enben, menm bagay la la. Prezidan t ap mennen yon batay pou tout nasyon an, na ki se nasyon ayisyen an, ki se eritaj Jan Desalin te mouri kite pou nou an. Nou pèdi Desalin. Jovenel t ap batay pou l kite menm bagay la pou nou. Nou pèdi prezidan Jovenel Moïse, mesye. M p ap janm kwè Ayiti ap janm jwenn yon prezidan k ap monte nan tèt peyi sa a, ki pral gen kantite kouraj prezidan Jovenel Moïse genyen an non, mesye. Non, m pa kwè l. M pa kwè l, m pa kwè l, m pa kwè l. Se yon bagay li te toujou di chak jou, li di li pa gen bòs. On sèl bòs li di li genyen, se pèp ayisyen. Men, li te gen, li te konnen nou kòm bòs li, men nou menm, nou pa t konnen l kòm enjenyè nou, kòm akitèk nou. Nou pa t konnen l kòm sa, mesye. Si nou te gen konsyans moun, nou te dwe rekonèt Jovenel Moïse kòm yon ewo nan tèt peyi sa. Pou sa li te deside fè ak peyi a, pou kote li te pran peyi a, pou kote li te vle mennen l la, mesye. Nou te sipoze kenbe sa gwo, mesye. Nou pa t dwe engra twòp. Mwen wè yon seri de nèg enbesil, nèg sòt. Sa e moun fò libète yo ye. Antèman prezidan an tonbe bim, yo di l mouri. Nèg yo, yo met rara deyò, yo kontan pou yo, yo fè yon viktwa. E pa fòt yo. Yo se moun, se moun ki toujou ap ba yo 1000 goud pou y al kraze brize, al met dife. Pa fòt yo, yo pa konn sa k rele lajan. E pa fòt yo, yo pa konn sa k rele peyi. Se sa k fè yo kontan. Lè fini, sa m wè k lèd nan istwa la, se kote foto kadav prezidan ap pibliye sou tout rezo. Si leta a se yon leta tout bon, e pa t yon leta tèt anba, mesye, yo te sipoze pran doktè ki te responsab kadav la pou te fè sonografi jan yo te di l la. Jan yo rele l sonografi, idyografi, m pa konnen. Pou yo te wè nan ki eta parèy prezidan an te mouri, ki kòman zo l te ye, kòman kràn li te ye. Ki fè foto a k pibliye l sou rezo a. Li te sipoze al reponn kesyon sa yo devan lajistis pou yo konn kòman, poukisa li fè l. Jij de pè t ale, y al fè konsta kòman prezidan an mouri. Yo pa t fè foto l pou yo pibliye l, yo pa t bay moun dwa fè foto l. Ou menm, etanke kòm yon espesyalis, yo renmèt ou yon kò pou w pran foto l w ap pibliye l sou rezo. Epi tou leta pa di anyen nan sa, leta pa fè okenn demach de sa, pou yo konn pou ki rezon k fè doktè sa a fè l. Non, kadav prezidan an pa dwa pibliye sou tout rezo. Mwen m pap ba nou manti, mwen menm lè m ap gade kote prezidan te konn ap fè diskou, kote l te konn ap pale, chak m rive sou li m voye l ale, se tris. Se fè, sa fè mal, mesye. Li pa bèl. Jan de bagay sa yo pa bon. Mwen menm pa lè sa pou m ap pran foto prezidan an, pou m ap pibliye l sou tout rezo, pou m ap di men kisa, men kisa. Mwen menm, lè m tande lanmò prezidan an, gon blan k vin pale avè m de sa, l ap di non Ayisyen pa bon, Ayisyen sesi, Ayisyen sela, Ayisyen tiye prezidan yo, nou pa moun. M fèmen bouch li tou. M di l e pa premye fwa sa pase dan lemond. Lè l mande kòman, m fè l konnen wi, gon prezidan nan peyi pa l la yo te asasinen l tou. Li toupe bouch li, li pa pale ankò. Li pa pale ankò. Men prezidan sa yo te asasinen se diktati l te ye. Depi w te kont pouvwa l la, l fè touye w. Li pa t demokrat. Men mesye, si n ap swiv, n ap wè prezidan Jovenel se yon demokrat li ye. Li pa yon diktati non, mesye. Li pa yon diktatè non. Oh, mesye. M ta swete nou fè bagay yon lòt jan, yon lòt fason. Bay bagay yon lòt vizaj, mesye. Nèg ki rele Lambert a, mesye, fè kòmsi n pa t konn si l te egziste. Paske li p ap regle anyen nan tèt peyi sa. Paske l te gentan fè w konnen chak biwo vòt ki genyen pou referandòm nan, l ap kraze l. Depi yo mete l, l ap kraze l. E pou n wè nèg sa, nou pa ka di li pral nan tèt yon peyi. Sa l pral pote, li p ap pote anyen. Li p ap pote anyen. Kòm, sa mwen, ou wè sa m renmen, André Michel, li te gen mesèn, li te nome l kòm prezidan pwovizwa. Kòm Ayiti te gen 2 prezidan, kounye a e pou André Michel enstale mesèn. Poukisa l pa enstale mesèn? E pou l enstale mesèn. Ay mesèn te prezidan. Enstale mesèn monchè. Fòk ou kapab enstale mesèn. Sa k ap fèt Ayiti a, se yon bagay ki vrèman lèd. Depi l pa bon pou mwen, li pa dwe bon pou ou tou. Se sa k ap pase la. Ay, fòk li bon pou mwen, pou l ta bon pou ou. Men si l pa bon, si l bon pou mwen, l pa bon pou ou, sèke l p ap pase. Fòk li bon pou nou tout. Non! Si w pa ka manje yon manje, pa vle di pou gate l. Se kite l bay sa k ka manje l la. Chak gouvènman k te pase, yo te wè peyi a ap soufri, pèp la ap soufri. Lajan peyi a ap fin anriche vye milat santi, milat boujwa sa yo. Prezidan an te vini, li te di non. Sa pa ka kontinye konsa. E se youn ki te pou trase egzanp lan, mesye. Se youn ki te pou trase l. Otomatikman l trase l, e poutèt sa m ap di, nèg k ap fè politik yo kontinye batay la nan non mesye Jovenel Moïse pou mwen, silvouplè. Kontinye batay la. Fè l menm jan avèk papa nasyon. Lavi ou lamò. Lavi ou lamò. Mwen, Desalin se yon gason, li mouri sou chantye batay li menm jan ak Jovenel, wi. Jovenel, wi. Tou de nèg yo mouri sou santye batay yo, wi. Ou konn sa k fè m mal? Se menm bagay prezidan an te di de bagay Vilbrun Guillaume Sam nan, wi. E sa k rive l vre, wi. Hein, sa rive l. Oh, Prezidan Jovenel Moïse, m renmen w anpil. Ke nanm ou repoze an pè. Ke batay y ap mennen an, yo kontinye mennen l nan non w. Nan non w pou peyi sa a delivre, nou menm Ayisyen, pou nou sispann pase mizè nan men lòt nasyon. M renmen w anpil, Prezidan. Malerezman m pa youn nan moun ki konn pran 1000 goud nan men moun pou m al boule kawoutchou, pou m al kraze brize. M pa konn fè l pou moun e m pap janm fè l. Ok? Men, m renmen w anpil prezidan. Ke nanm ou repoze an pè. Ke Bondye li menm li fè w jwenn jistis ak tout madanm ou, pitit ou, fanmi w, zansèt ou yo. Ak tout moun ki mouri nan yon eta kritik, Diego Charles, Netty, Evelyne Sincère. Lòt ankò, tout sa k mouri yo, ki ale nan eta parèy konsa, ke nanm yo repoze an pè, ke Bondye fè nou jwenn jistis, ke Bondye ouvè pòt la, li resevwa nou nan wayòm nan. Bondye ap fè sa pou ou, paske ou pa t yon move moun. Se pou Bondye li menm Li ouvè je yon moun menm jan avè w pou delivre nasyon sa a. Pou kontinye batay la. Ke nanm ou repoze an pè. I love you Prezidan Jovenel Moïse.